Bonjou, bonswa tout moun. Ou menm ki te deja pran randevou pou vin Brezil, ki jwenn viza, m deja di w byenveni. Paske depi w gen randevou a, ou prepare dokiman w, pa gen anyen ankò ki ka bloke w apre Bondye. E Bondye toujou vle siksè pou ou, sèke li pap bloke w. Deja zanmi m, on lòt fwa, byenvini lakay ou Brezil k ap tann ou ak de bra louvri. Ebyen, si m di w Brezil se lakay ou, l ap tann ou ak de bra louvri, sèke l kite anpil bagay pou ou. Ou vle konn ki valè avantaj li kite pou ou? Ebyen, n ap kontinye pale w. 1, Premye avantaj w ap jwenn lè w antre Brezil sèke rezidans ou asire. Nan mwens ke 2 mwa, w ap jwenn rezidans ou kòrèk. E CPF ou tou, alò fò m di nou kisa k CPF la. CPF se menm jan w te di matrikil fiskal Ayiti. Men Ayiti tèlman nou pa fè bagay, konprann, nou pa peye leta taks pou n peye l, yo pa vrèman gen kontwòl nou. Men depi w parèt Brezil, y ap ofri w 2 dokiman sa yo, rezidans, CPF. Twazyèmman, kanè travay ou. Si w ta yon kote ou pa ka fè kanè travay la, bon, se trè fasil. Annik download yon aplikasyon, ou fè l. Men si toutfwa ou pa ka fè l pou kò w, nimewo telefòn nou nan ekran, n ap ede w. Ou rive tou ou pa ka fè CPF la pou kò w, oubyen nan vil ou ye a ou pa ta jwenn biwo pou fè l, antre an kontak ansanm avè nou, n ap ede w. Ou rive, rezidans lan tou li pa fasil pou w kote w ye a ou vle vin fè l nan yon lòt vil, n ap ede w zanmi pa m pou w jwenn tout enfòmasyon sa yo gratis. Epi si toutfwa ou vle sèvis la, ou gon ti frè patisipasyon ap ban nou pou n kapab ede w fè l nèt. Nou prè pou n ba w enfòmasyon an gratis, men si se nou ou vle ede w, lè m di w kòmsi fè fò nou mete men pa nou tou, ou oblije peye sèvis la. Alò, m panse nou konprann pati sa. Dakò? Epi, lòt bagay ankò, si w se yon moun ki bezwen kontinye etid ou, chanèl sa se pou ou. Ok? Tou rive kenbe la ansanm avè nou, n ap ba w tout enfòmasyon nesesè kòman pou w kapab kontinye etid ou pandan ke w vin Brezil. Paske m konnen gen elèv lekòl k ap sot Ayiti, gen jèn, gen anpil moun tou ki pa t fini lekòl. Brezil se kote ki number one nan bagay sa. Ou te mèt gen 40, 50 lane lekòl prè l ap tann ou. Nan mwens ke 2 zan, w ap fini lekòl tankou tout moun e w ap tou soti avèk yon metye. Nou pral pale w de ki pwogram ki ofri sèvis sa. Sa pral depann de nan ki zòn w ap tonbe e ki bò ki gen plis lekòl pou granmoun, pou adilt, padon, m panse petèt ki kapab ede w avanse. Ok? Alò, si Brezil deja li menm li prepare ap tann ou konsa, ou menm sa w ap tann pou vini. E Brezil, se youn nan peyi la, si pwogram lòt peyi yo bay tankou Etazini ofri nan moman ou pa ta ka jwenn li, ou kapab vin Brezil, paske Brezil gon bon kondisyon de vi. E tout moun temwanye sa, anpil moun ki nan lòt vil, anpil moun ki nan lòt peyi, padon, pa nan lòt vil, moun ki nan lòt kote, tankou k ap viv Etazini nan moman sa men ki te pase pa wout trajè a pou y ale, yo di w se Brezil yo wè ki pi bon pou yo viv. E menm moun k ap viv Etazini tou, ki te viv Brezil deja, di w vi Brezil la te pi liks ke Etazini. Ok, se vre ke Etazini ou fè plis kòb, ou ka reyalize kèk bagay, men pafwa se pou reyalize bagay Ayiti. Men anndan Etazini, li pa twò fasil vre pou reyalize kèk bagay pase sa. Men Etazini siperyè, kareman. Sa vle di m pa pral dekouraje w pou m di w pa al Etazini non. Ok, sa pral depann de kisa w vle pou viv. Ok, epi kenbe la zanmi m yo. M ap di nou sa, chanèl sa se pou nou l ye, se pou enfòmasyon sèlman l la, ok. N ap di w enfòmasyon kòman pandan w Brezil ou ka fasilite tèt ou pou al nan lòt peyi, kòman pou ta fè tou si toutfwa w ta vle chanje nasyonalite w pou vin yon Brezilyen, tout sa yo se enfòmasyon k ap toujou disponib pou ou sou chanèl sa. Epi, pou n te ka di pi laj ansanm avè w, pandan w Brezil la w bezwen viza Panama, ou kapab antre an kontak ansanm avè nou, n ap ede w. Sa vle di si w t ap viv Brezil deja. Yon moun ki bezwen viza dominiken, swa pou l ka retounen lakay li, antre an kontak avè nou, n ap ede w. Yon tikè avyon tou, sitou nan Gol, Latam epi Viva Air, ekri nou. Poukisa? Biyè sa yo, m te ka di se youn nan konpayi yo ki ofri pi bon avantaj, tankou Gol, vòl dirèk Punta Cana. Malerezman pou Ayiti, nou pa gen vòl, ok. Avèk tou, pafwa se avyon frete ke nèg yo oblije pran pou yo fè vwayaj yo. Sa vle di, e fasilite pou moun sot Ayiti vin Brezil la, li yon ti kras difisil, sitou pou vwazen nou la Dominikani, ki pa tèlman bay posiblite. M ap tann nou mezanmi, pataje, nou sou TikTok, nou sou YouTube, nou sou Facebook, Instagram, follow nou tout kote w jwenn, tout kote w kapab pou chanèl sa kapab avanse. Mèsi, avèk sipò nou kwè n ap rive trè lwen e w ap kontinye pataje videyo a e si w pa t ko fè sa, fè sa kounya, abòne avè nou epi pataje l, rele yon lòt zanmi w vin gade ansanm avè w, di zanmi w ale swiv nou sou Facebook. Mèsi.